Nou pral fè yon ti pale de Ayiti. Nou espere al pap fini tankou lamann. M wè nou tout vle egzile, lè n vwayaje n pral jwenn yon mann. Chak ti fanm sou bra l gon twofe, s on bebe nèg ba l souke. Tankou lepèp politisyen ap bay manti pou yo soule. Batay konsyans lan dwe premye, si nou vle fè wout chanjman. Pèp 1000 goud la an otaj, mizè kidnape l o kadran. Legliz konplis nan ransone l, lè l met tèt ak mouche leta. Sosyete sivil la m wè l echwe pou l ka jwenn gras nan men leta. Si n pa kanpe antanke moun pou nou di non n ap efondre. Chanjman se mwen se ou, nou pa dwe ap tann etranje. Jounen jodi a espwa tout jèn jwenn yon viza pou kite la. Bò isit pa bay espwa se swa w gen zam tankou ti bwa. Pandan m chache melodi, anpil pawòl pou m pale. Mwen wè peyi m ap soufri, malere pa ka manje. Fòk sa chanje, oh, oh, fòk sa chanje, fòk sa chanje, oh, fòk sa chanje. Moun ki vle al lekòl, yo pa ka jwenn, gen sa ki jwenn, ki pa vle ale, genyen k fini lekòl, yo la ap drive, n ap mande lanati ki bò sa prale. Fòk sa chanje, se yon revolisyon. Se nan mantal yo n vin gon gerizon. Pozitif lide pou n poze aksyon. Gen de bagay se abominasyon. Fòk sa chanje, oh, oh, oh. Fòk sa chanje, fòk sa chanje, oh, fòk sa chanje. Yes, yes, yes. M ap big up Joby sou track sa. Mizik sa n sot tande la, e Joby, se Joby ki fè l, Job Saint Louis, kouzen pa m. Sa k ap fèt, bon bagay. Tankou jan n wè nan mizik la, jan mizik la di a, fòk sa chanje. Sa k ap pase Ayiti la, fòk sa chanje, fòk sa chanje. E kijan sa pral chanje? Ki chanjman n ap ka jwenn? Toutotan nou pa chanje mantalite nou, sa p ap janm chanje. Chanjman se mwen, se ou l ye. Chanjman se mwen, se ou l ye. Se nou k pou chanje mantalite nou. Blan p ap vin chanje Ayiti pou nou. Politisyen p ap vin chanje Ayiti pou nou. Jovenel, opozisyon, bandi, yo p ap vin chanje Ayiti pou nou. Se nou menm ki pou met tèt ansanm. L'union fait la force. Se nou menm ki pou met tèt ansanm pou nou chanje. Tankou jan nou wè nan tit live la, kisa k ap bwase bokal nou konsa? Kisa k ap bwase bokal nou konsa? Bokal la se Ayiti l ye. Imajine w, si w pran 100 foumi wouj avèk 100 foumi nwa, ou mete yo nan yon bokal epi w fèmen bokal la, epi w soukre bokal la byen fò. Ou soukre l, ou soukre l, ou soukre l byen fò. Kisa k ap vin rive? Foumi wouj ak foumi nwa yo, len pral goumen ak lòt, len pral touye lòt, pral gen anpil vyolans. Poukisa? Paske foumi nwa a panse foumi wouj la ap bat pou l touye l. Epi foumi wouj la pral panse foumi nwa a ap bat pou l touye l. Pandansetan, toulède ap defann tèt yo. Ki moun ki koz sa? Se moun ki t ap soukre bokal la. Kounya, nou menm ki Ayisyen, nou menm ki Ayiti, Ayiti se bokal nou an. Ki moun k ap soukre bokal nou an konsa? Ki moun k ap soukre bokal nou an konsa? Nou wè Leta pa ka gen tèt ansanm, Sena a pa gen, prèske pa gen Sena, pa gen chanm depite. Jovenel ki sèl chèf Ayiti. Ayisyen ap goumen kont Ayisyen. Lapolis ap goumen kont lapolis. Premye minis ap goumen avèk prezidan, jan sa ye a. Sa vle di, nou pa gon peyi. Peyi a fin kraze. E gon enstitisyon an plas ki ap soukre bokal nou an. Ki ap soukre Ayiti ki fè nou nan pozisyon sa. Nou gon seri de moun k ap kraze peyi a pou yon ti moso viza, k ap kraze peyi a pou yon ti moso lajan. Kiyès ki dèyè bagay sa yo? Ki moun ki genyen yon seri de enterè Ayiti ki koz Ayisyen pa ka wè Ayisyen parèy yo konsa? Ayisyen ap touye Ayisyen parèy yo. Ayisyen ap kidnape moun k ap pase mizè menm jan avè yo. Moun k ap eseye sove degouden menm jan avè yo. Kiyès k ap soukre bokal sa konsa? Se sa m vle tande. Se sa m bezwen konnen. Kounye a, ann gade. Lè nou te pran endepandans nou, ki moun ki te fache? Ki moun ki te fache lè nou te pran endepandans nou? Yo te pete fyèl nou avèk anbago. Jiska no jou nou anba anbago. Yo te pete fyèl nou, pete, pete fyèl nou avèk anbago. Lage sanksyon sou nou. Poukisa? Tou senpleman poutèt nou te di, nou pa kapab avèk esklavaj la ankò. Nou te vle lib. Nou te libere tèt nou. E blan yo pa t kontan pou sa. Kolon yo pa t kontan, yo te fache. Jiska no jou, nou anba anbago. Jiska no jou, nou anba sanksyon. Sanksyon an, li vin nan lòt fòm. M ap di w nan ki fòm li vini. Mwen isit lan la, mwen se yon sitwayen ameriken, m gen paspò ameriken nan men m. M ka di demen si m vle al Ayiti, m vle al fè yon ti poze m Ayiti, m jis achte yon tikè, m al Ayiti. Èske ou menm Ayiti ki pa gen viza ka di ou vle vin fè yon poze w isit, achte yon tikè ou vin isit? Sa a se yon fòm de sanksyon li ye. Blan an ka ale Ayiti lè l vle, jan l vle, nenpòt lè l vle. Men ou menm Ayiti a, ou pa ka vin isit. Se yon fòm de sanksyon li ye. Menm eleksyon pou nou fè nan peyi a, se blan an. Se blan k ap finanse eleksyon an. Blan an vini, li soukre bokal nou, li fè nou youn ap touye lòt, youn ap goumen kont lòt, epi li vini lage yon kòb. Li di li vle eleksyon fèt. Ok, an nou di eleksyon fèt, moun li vle prezidan, se li k pou prezidan. Se yon reyalite, m pa renmen di sa, m pa renmen di sa, men se sa l ye. Jovenel te prezidan paske blan an se li blan te vle. Martelly te prezidan paske blan an se li blan te vle. Gade lè Aristide te prezidan, gad sa yo te fè misye. Yo vini, yo kidnape misye, epi yo voye l al an egzil. Gade sa, lè misye te retounen ankò, gade sa yo te fè l ankò. Yo fè l kraze lame nou. Kisa yon peyi ye san lame? Kisa yon peyi ye san lame? Yon peyi san lame, an nou di l pa yon peyi ankò. Sa vle di tout sa n ap fè, tout sa n ap fè, tout pwojè nou genyen pou nou ta chanje peyi a, li p ap janm arive fèt paske blan pa vle nou rive nan yon nivo kote n ap gouvène tèt nou. Blan pa vle sa, blan pa vle sa, blan pa vle nou twò lib. Nou te kase chenn nan, nou te libere tèt nou, yo fache. Kounye a, nou toujou anchene. Nou toujou anchene mantalman. Nou toujou anchene mantalman. Yo fè w konprann lefètke se nwa w ye. Yo fè w konprann gon nivo w pa ka rive. E nwa w ye. Fò w konn plas ou, anba pou w ye, paske se nwa w ye. Se sa yo fè w konprann. Gen de moun ann Ayiti la, si y al poze kandida pou prezidan, yo te ka bon wi. Yo ta fè bon bagay nan peyi a pou chanje peyi a vre wi. Men blan, blan pa vle sa. E yo p ap janm arive prezidan toutotan nou menm Ayisyen, nou pa chanje mantalite nou. Nou pa chanje mantalite nou, pase blan, se pa blan k ap vin sove Ayiti. Blan se enterè l l ap jere. Blan se enterè l l ap jere. Blan pa kè de enterè nou menm Ayisyen. Men nou menm nou panse blan se Bondye, nou panse blan se Jezi, nou panse se blan k ap vin sove nou. Men peyi sa fenk kòmanse kraze. Ti kras sa k rete a, si nou ta vle rele l peyi, li fenk kòmanse kraze. On peyi san lidè p ap janm ka arive fonksyone. Yo soukre bokal nou fè youn ap touye lòt, youn ap boule lòt. Poukisa? Poukisa nou, poukisa menm? Kisa nou fè? Kisa nou fè yo menm? Zansèt nou te an Afrik byen pwòp. Y ale, yo pran zansèt nou, yo vin mennen nou la. Fè n ap bourike, travay. vyole pitit fi nou, vyole madanm nou, vyole manman nou, vyole matant nou, vyole kouzin nou. Jiskaske zansèt nou yo te di yo pa kapab ankò, yo pran libète yo. Kounye a n ap peye pou sa. Lafrans te fè nou peye pou sa a tout kòb nou, a tout kòb, a tout milya de dola nou te remèt yo. Kounye a, Etazini ap fè nou peye pou sa. Si yon peyi tankou Ozetazini, pou yo wè jan Ayiti ye nan moman la, pou yo wè jan bagay yo ye la, yo kontinye ap sipòte yon nèg tankou Jovenel sou pouvwa. M kwè nou wè sa k ap pase Ayiti a, m kwè nou wè kiyès ki dèyè sa. M kwè nou wè kiyès k ap soukre bokal nou an. Tout moun Ayiti sa yo, bandi yo, senatè, depite, dwa de lòm, polisye, premye minis, prezidan, tout lòt minis yo, tout moun yo, e degaje n ap degaje nou pou n sove lavi nou. Men blan an sot kote l soti, l ap soukre bokal la. L ap soukre bokal la paske si Ayisyen deside met tèt yo ansanm, kanmenm n ap vin pi gwo peyi nan tout lemond lan. N ap vin pi gwo peyi nan tout lemond lan si Ayiti deside met tèt yo ansanm. Si nou menm Ayisyen nou deside met tèt nou ansanm pou nou travay, pou nou goumen, pou nou goumen pou enterè nou. Fòk nou sispann goumen pou enterè blan an, pase blan an p ap regle anyen pou nou. Deja nou wè jan l trete nou. Nou wè jan l trete nou. Pou yon moun antre isit oubyen pou antre yon moun ou isit, ou wè mizè, ou wè mizè pou pase pou yon moun vin isit, men pandansetan blan li menm li ka antre nan peyi w lè l vle, l al fè sa l vle. Nou pa gen moun k ap tcheke yo, nou pa gen moun k ap di non pou w antre fòk ou gen viza. Men yon pou vin lakay blan fòk ou gen viza, fò w respekte lwa blan an. Si w deside antre nan peyi blan san w pa mande l pèmisyon, ou se yon ilegal e l ap trete w kòm yon ilegal. Lè l met men sou ou, l ap pimpe w kote w te soti a. Konbyen blan nou gen Ayiti k ap fè bagay ilegal? Kisa nou fè yo? Lè lapolis met men sou youn, ou dwe wè anbasad di fòk ou lage l. Men blan li menm, li ka antre Ayiti al arete moun li vle. Epi pou Ayisyen sa a menm vin pran prizon nan peyi blan. Èske nou ka fè sa nou menm? Èske nou ka fè sa? M swete nou konprann sa m ap di a. M swete nou byen tande sa m ap di a paske fòk sa chanje. Sa pa ka rete konsa. Sa pa ka rete konsa. Fòk sa chanje. Paske toutotan sa pa chanje, se kraze peyi ap kraze. Ayiti, Ayisyen nou ye. Premye pèp nwa libere. Se yon fyète sa dwe ye. Men franchman, lè w ap fè nouvèl, blan an se fatra yo moutre w. Lè gen ti manifestasyon, lè gen ti dechoukay, se sa yo blan an moutre w. Dayè, wè blan di w, Ayiti se peyi ki pi pòv nan tout Wès la. Men vwazen nou, nan Repiblik Dominiken an, yo di w se yon vakans, se yon paradi vakans. Jamayik, yo di w se yon paradi vakans. Kòmsi peyi sa yo menm pa janm gen vyolans. Peyi sa yo menm pa janm gen bandi ki anpeche moun viv an pè. Men se Ayiti ki pa bon. Se Ayiti ki pi sal. Se Ayiti ki pi lèd. Franchman. Franchman, franchman, franchman. M swete nouvo prezidan n genyen an, se prezidan pèp la l ye, se pa prezidan blan. Paske n fatige. Nou fatige ak blan k ap di nou sa pou nou fè. Ki moun ki pou prezidan, ki lè pou n fè yon eleksyon, ki lè pou n pa fè eleksyon. Nou fatige. E nou fatige a swadizan depite, senatè. Lè yo fè yon bagay, lè yo gen yon pwojè, toutotan blan pa valide li, li p ap mache. Fòk sa chanje, mesye, medam. Toutotan sa pa chanje, Ayiti fenk kare brile. Ayiti fenk kare mal pase. Frè nou, manman nou, papa nou, pitit nou fenk kare mouri. Donk, m swete yon jou, nou chanje mantalite nou, nou chanje direksyon. M swete Bondye ban nou fòs ak kouraj pou nou di non a kolon yo e pou nou, lè nou deside fè yon peyi vre, mwen konnen Bondye ap ban nou fòs. Mwen konnen Bondye ap ban nou kouraj pou nou travay tèt ansanm, paske men anpil chay pa lou, linyon fè lafòs. Bondye ap ban nou fòs pou nou kase chèn sa. Chèn mantal sa, Bondye ap ban nou fòs yon lè pou nou kase l. Paske sa pa ka kontinye konsa. E moun vodou m yo, m fon ti pale avè nou. Èske vodou mache, èske vodou mache sou blan tou? Oubyen se sou ayisyen malere parèy nou vodou mache? Pase pou mizè m wè blan yo ap fè nou pase la. Nou pa janm fè vodou dèyè yo? Nou pa janm eseye, yo pa mache? Vodou pa mache sou blan, oubyen vodou pa janbe dlo, m pa konnen. Dyab pa janbe dlo. Nou pa tann maji pou blan yo tou. Blan pa pran nan maji, yo twò, yo siperyè. Yo siperyè maji. E ti malere k ap bat lakanpay parèy nou yo. Ti malere k ap bat pou sove degouden tan menm jan avè nou yo. E sou nou vodou sèlman mache? Kesyon sa se pou ou menm vodouyizan ki ka ap gade videyo sa. M ta renmen konnen èske vodou mache pou blan? M ta renmen konnen tou, èske kidnapè yo, yo pè blan oubyen èske kidnapè yo jis M pa janm wè yon, m pa janm, m poko janm tande yon lè kidnapè kidnape yon ti milat. Yon ti milat. 5 pou 100 fanmi ki gen tout richès Ayiti a, m pa janm tande kidnapè rive sou yo yon lè. M pa janm tande dyab rive sou yo yon lè. E pa di m di nou al fè sa non. E pa di m di nou al fè sa non, men m bezwen konnen. Èske kidnapin la pou malere sèlman? Èske bagay vodou la pou malere sèlman? Oubyen èske se Ayisyen parèy nou, po nwa parèy nou sèlman ki gen Ayiti? Pa gen blan Ayiti? Bann pakèt vòlè ONG yo, k ap fè lajan sou timoun nou yo, k ap vyole timoun nou Ayiti, vodou pa mache sou yo? M bezwen konn sa yo. Pale avè m. Moute anba kòmantè a, di m. Di m èske vodou ka mache pou blan? Èske vodou ka mache pou moun ki anpeche Ayiti avanse a? Èske vodou ka mache sou yo? Paske m wè, ankò, m wè vodou, depi se Ayisyen parèy nou, po nwa parèy nou, o, nou pral nan dyab pou yo. Nou pral rele Èzili pou yo, oubyen non dyab nou sèvi a, m pa konnen. Men lè se blan, tout moun fè silans, pa vre? Ebyen, se sa. Se sa, men sèl sa m ka di nou, Bondye gen pou l vini, tande. Bondye gen pou l vini. Tout sa w fè sou tè sa, w ap peye l. Ou gen pou reponn a Bondye tout sa w te fè yo. E kòmsi m ta di w Bondye gen yon kamera. Bondye gen yon kamera k ap filme tout sa w ap fè, tout sa w di. Blan sa yo ki anpeche Ayiti avanse a, yo gen pou yo kanpe devan Bondye pou yo bay Bondye repons, pou yo di Bondye poukisa yo t ap fè sa yo t ap fè a. Menm jan Bondye te delivre pèp Izrayèl la, m rete kwè ke yon lè Bondye gen pou l delivre nou. M kwè nan sa. M kwè nan sa. Bondye gen pou l delivre nou yon lè. Men sa ap fèt lè nou deside chanje mantalite nou. Sa ap fèt lè nou sispann fè frè ak sè nou mal. Paske nou tout nou nan menm bato a, nou tout nou nan menm bokal la. Bondye gen pou l delivre nou wi. Men nou menm, fòk nou vle, fòk nou vle delivrans lan, fòk nou vle Bondye libere nou. Èske nou vle sa vre? Si nou vle sa vre, chanje direksyon. Chanje direksyon. Remèt Bondye rès lavi w. Ti rès tan ou ka genyen pou fè sou tè sa, remèt Bondye li. Chanje lavi w an premye, sove tèt ou an premye, epi apre sa, wa sove lòt. Men toutotan sa pa fèt, ou fenk kòmanse pase mizè. Nou menm Ayisyen, nou fenk kòmanse pase mizè. Nou fenk kòmanse pase mizè. Bondye la. Bondye la, l ap pwoteje nou. L ap delivre nou si nou vle. Si se sa nou vle, l ap delivre nou. Men si se pa sa nou vle tou. Si nou panse se dyab, se Èzili ki pral sove nou. Si nou panse se youn touye lòt ki pral sove nou. Si nou panse se youn rayi lòt, tann maji pou lòt, bay lòt kout poud, si nou panse se sa k pral sove nou, nou chire. Nou chire paske gon jou k ap vini, nou gen pou nou reponn a Bondye tout sa nou te fè, ok. Bon, se sa sèlman m te gen pou di pou jodi a nan ti live sa. Ou menm ki te konekte avè m, m di w mèsi. Ou menm ki te prete m zòrèy ou apremidi a pou tande sa m te gen pou m di yo, m di w mèsi. E pa bliye, chanje mantalite nou. Pwoblèm nan se pa Ayisyen parèy ou a, se pa vwazen vwazin ou an li ye, ok. Paske se pa Ayisyen parèy ou a k ap soukre bokal ou a. Nou nan menm bato a. Nou konn kiyès k ap soukre bokal nou an. Ann al travay kounya. Youn ede lòt, linyon fè lafòs, men anpil chaj pa lou. Epi n ap vanse. Ok. Tchaw.